Jodi a se seafood. Si w poko manje fruits de mer konsa, rete la. Nou pral fè yon seafood, se kòmsi w se yon chèf 5 etwal. Bonswa tout moun, non pa m se Pearl Cooking. Premye bagay m ap sèvi avèk mayi, m te sèvi mayi fo zeng e m sèvi avèk langous, shrimp, krab e sosis. M sèvi avèk 2 kalite sosis. M sèvi avèk ze. M pran ti ze piti, m pran ti pòmdetè piti. Premye sa m fè, mwen netwaye langous yo, ke m retire tout ti pat yo ki anba vant li. Apre sa, mwen koupe do an. M koupe l nan fason sa a, m fann li pou sòs yo ka rantre e pou l ka kuit tou. Sa pèmèt li pi fasil tou lè moun nan ap manje l. M fann li pou wè si pa gen ti salte nan do a. Kounye a m vini avèk shrimp lan. Shrimp lan, mwen retire premye 4 po yo, ok. Apre sa, m pa retire tout po an, paske ou konnen se seafood, tout ti pye yo, ti ou bezwen retire l nan bouch ou. Bon, se konsa l fèt, ok. Apre m fin retire tout sa, m fann li pou m ka retire ti salte yo, paske toujou gon liy nwa nan do shrimp yo. Apre sa, pou krab lan. Krab lan, sa m fè, m frape l, m koupe dan yo, epi m lave l. Anyen twò konplike. M ap lave shrimp lan avèk dlo frèt epi sitwon. Pa kite l fè twòp tan nan asid. Ou pa met vinèg lè w ap lave sa. M ap fè menm bagay pou krab lan. M ap lave krab lan avèk dlo frèt, sitwon. Ou ka met zoranj si, men pa janm met vinèg. Tout bagay mwen prè. Kounye a m mete yon dlo bouyi ke m ajoute sèl e mete pèsi epi mwen mete yon lòt epis. M ap mete pou nou. Apre sa, mwen mete tout bagay yo ladan. Sof mwen kite langous lan. Lè l fin fè yon premye bouyon, se lè sa m ajoute l. Kounye a, sa se bagay pou m fè sòs lan. Tout nan ekran. M ap ajoute tout sa, m ap mete yon lòt chodyè, m ap mete kantite bè lan, m ap kite l fonn. Apre sa, m ap ajoute lay lan avèk zonyon an. Kite li pran koulè, tankou kite li gentan fri avan w mete epis yo. Mete epis yo, mwen mete sik lan, e apre sa m ap ajoute ti dlo de tanzantan ladan l. Men dlo an se menm bouyon an. Se kounye a m ajoute shrimp lan, paske shrimp lan vrèman sansib, e apre sa mwen ajoute sosis yo. M brase l, m kite l fè petèt 2 minit bouyi avan mwen mete lòt bagay yo, ok? So kounye a m brase li, ba l yon bon ti tan, m teste gou an, m ajoute ti dlo, e apre sa m pral mete lòt bagay yo ladan l, paske yo menm yo te kuit deja. Lè m fin mete tout bagay yo ladan l, ou pa bezwen fè vrèman fè anyen ladan l ankò kounye a, w ap ba li tan pou l bouyi. Men sonje, m pa t kite ni pòmdetè lan twò kuit, paske si w kite l twò kuit, l ap kraze lè w ap fè pwosesis la. Pa enkyete nou de rad mwen, timoun. Please. Apre sa, nan moman la, li fin bouyi avèk tout bagay yo, se kounye a m ap ajoute ze a. Ze yo, m te mete ti ze, jan m te di w. Apre sa, m mete l ladan l, se sèlman pou ze yo pa parèt blanch. M kite li bouyi avèk sa pou yon ti tan avèk fri dou. Apre sa, li prè, timoun. Se pa anyen twò konplike, men li tèlman bon. Tout sekrè li se sik, sitwon epi epis lan. Mete bon ti piman ladan l. Pèsiste vrèman sou epis koulè yo, sa ki pa gen lòt gou, paske se koulè ki fè seafood. Se Pearl Cooking ki renmen nou anpil. Sonje like videyo a, pataje l e kite yon kòmantè si w ta vle m fè yon bagay pou nou. Sonje m renmen nou anpil, nou se je nan tèt mwen. Bye bye tout moun. Mwah!